Gen anpil moun ki ta renmen jwi de privilèj, de bagay ke yo menm yo pa prè pou yo fè pou yon lòt, yo menm yo ta swete jwenn. Yo ta swete resevwa de bagay ke yo menm yo pa prè pou yo ofri a yon lòt. Ebyen, kite m ba w yon konsèy. Si w ta renmen resevwa, kòmanse bay. Si w ta vle pou moun renmen w, ou menm kòmanse renmen moun. Ou ta vle moun trete w byen, ebyen trete moun byen. Ou vle pou moun onèt avè w, moun pa ba w manti, ebyen soyez honnête, pa bay manti tou. Pa bliye, Labib di, nan fason w trete frè w la, nan mezi ke w mezire frè w la, se nan menm mezi sa ki ap mezire w. Gen moun ki ta renmen pou toujou sipòte l nan tout sa l ap fè, men li menm li p ap sipòte w yon fwa. Ebyen, si w ta renmen moun sipòte w, kòmanse sipòte moun tou. Ou ta vle moun ede w, kòmanse ede moun tou. Ki moun ki rekòlte san li pa t simen, san li pa t plante? Amwenske ta yon vòlè. Paske vòlè a li menm li rekòlte kote li pa t simen, li pran sa ki pa t pou li. Men yon moun ki onèt, li rekòlte kote l te plante, kote l te simen. Sa vle di, kèlkeswa sa w ta vle pou moun fè pou ou nan lavi a, ou menm fè l avan, epi w ap rejwenn li aprè. Se kòmsi se yon bagay ou te plante, epi lè rekòlt la rive, ou rekòlte sa w te fè. Depi jodi a, pran konsèy sa yo, y ap ede w grandi, y ap ede w reyisi nan vi pwofesyonèl ou. Sa w ta renmen moun fè pou ou a, kòmanse fè l pou li. Fè l pou lòt moun. Pa tann ke moun ou fè l pou li a, se menm li menm ki pral remèt ou l. Men Bondye ap voye yon lòt moun remèt ou sa w te fè. Ke Bondye beni w, pran konsèy sa yo, y ap itil ou anpil. N ap wè nan lòt videyo. Mèsi. Mèsi anpil pou sipò ou, mèsi paske w pran tan w gade ti videyo sa, mèsi paske w apiye nou, kit nan Facebook, kit nan YouTube. Mèsi anpil, kontinye sipòte nou, kontinye apiye nou, Bondye beni w.